lane 80 yo, nan laj mwen, te timoun. La a n ap gade la a, te gen yon ekip bato ki konn vin la a, ki vin pran melas, ki se yon pwodui izin sikriyè, Centrale des Salines, epi yo pote gaz, lè sa a e te konpayi Esso, pou sa yo n ap gade la adwat la. Lè sa a e te bèl bagay, te gen lavi nan zòn nan. E ou te ka genyen petèt yon pat bannann, w al twoke l avèk blan yo ki nan bato a, yo ba w lajan. Mwen menm, m ap swete, mwen menm pèsonèlman, jodi a, se youn nan, m gen 52 zan, men se youn nan pi gwo jou pou mwen, paske m la ansanm avèk yon ekip moun. Men yon ekip moun, m ta swete, depi nan premye peyizan an ki pi ba, rive nan moun ki pi wo yo, sa n vin fè a pou l tounen yon reyalite. Mwen menm, fini m fin wè l tounen reyalite, tout jenn gason, jenn fanm nan zòn nan ap travay. Si m mouri, sa pa anyen. Premye bagay la pou n ta gen wout la. Bè a la, li genyen tout potansyalite. Nou gen moun, nou genyen tout kote pou nou chita, pou nou manje, pou nou pale, men nou manke oubyen nou pa gen ditou sa k rele mwayen. Men fò n bouke ale pou timoun nou al nan gang. Enben jodi a fò yo vin travay lakay yo paske la n gen tout moun ki gen. Fò m di w ke m tande w di piga yo fè politik. Non, se sosyal avan. Tande, tande, tande. Mwen menm mwen se yon moun ki gen yon chapo òm politik. Mwen gen yon chapo òm politik. Men mwen menm mwen vin la nan kad politik de devlopman. Paske tout bagay nèt sou latè se politik. Se yon politik ki fè gen ensekirite, se yon politik ki fè se 102 goud ki ba w 1 dola, se yon politik ki fè pa gen kouran, se yon politik ki fè yo ansasinen prezidan nan chanm lakay li. Men mwen menm premye sa ki enterese m, non sèlman fòk Flaman kapab dekole ak sa l posede, fòk Flaman dekole ak sa l posede, men m ap gade Flaman tou kòm yon eleman motè ki kapab fè tout gran Sid la ke dekole. Paske nou fèk sot di l, sa k ap pase Matisan, sa k ap pase lavil Pòtoprens, li gen gwo repèkisyon sou nou. E kèlkeswa Leta, kèlkeswa Leta ki ap panse a defans peyi l, ki ap panse a estrateji kòman pou peyi l pwodui, Leta a t ap deja wè ke li pa nòmal pou se Pòtoprens sèlman gaz stoke. Mwen menm, mwen se sekretè jeneral RDNP. Mwen se yon kandida a la prezidans. Mwen vin la pou m vin charye revandikasyon sa a ki la. Mwen vin la pou m vin pote l kòm òm dafè tou. Mwen vin la pou m vin gade avèk popilasyon an ansanm kisa nou kapab fè pou n kontinye travay ke w ap fè men a yon lòt nivo. Pandan m ap gade lòt bò a la, m di kèt mesye, gade richès. Se lòt bò a ki gen bèl plaj yo. Gade richès ke ki la. Sa vle di kisa? Sa vle di ke si la ap dekole, enben lòt bò a se lajan k atè a la. Gwo lajan. Yo pale m de vetivè a. Kiltivatè a fèk sot temwanye. Li vann yon bal vetivè, li pa kapab achte yon gòdèt diri. Lè wout ap fèt, gaz ap debake, lotèl ap konstwi, pèch la, moun k ap peche a, l ap pral vann pwason l lan pi plis, paske gen plis moun k ap vin konsome. Mwen menm, se angajman sa a mwen vin pran la. M vin pran angajman kòm òm politik. M vin pran angajman kòm envestisè. M vin la kòm òm politik ki vin charye yon revandikasyon ke moun nan zòn nan genyen. M vin la kòm yon òm politik ki vin di ke Gran Sid la pa gen dwa bloke pou gaz paske nou te genyen l deja.